nan kè m. Epi, ou di nan kè w ankò non moun w ap rele a. Ou tande, konpè? M tande, m tande. Epi ou taye. Zonbi ap vin jwenn ou. Sa vle di, ou di konsa: Olom, olom, olom. Epi ou di, kèlo? Twa fwa tou. Twa fwa. Twa fwa tou, pa vre? Wi. Epi tou, zonbi ap vin jwenn ou. Zonbi ateri sou ou. Parèt li parèt, m fout li yon kalòt. Ou demantibile l. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ba w sekrè m, konpè. Piga w lage sekrè m nan lari. Dayè, ou s on nèg m fè konfyans anpil. Konpè, ou konn tout bagay, ou konnen konpè ou pa tripotay. Menm si lestomak mwen ta glise, ou konnen ki kèk bagay m pa fè. Ou konnen m tou, m pa manje pate frèt. Ok, ok, konpè. Kounye a m ap tann ou, konpè. Ou pral ban m senk sekrè. Men, Kelo, m ap pale avè w, se matant ou m ye. Ah, matant, men si w ap pale ansanm avè m, matant, ou pa ka kòmsi ap antre nan vi prive m, kòmsi ou wè tèt mwen anvan, kounye a la ou bezwen konn ide m, ou bezwen konn, kounye a la, talè w retire w nan tèt mwen. Men Kelo, si w gen yon pwoblèm, se mwen k pou kanpe pou ou. Matant. Se mwen k ranplase manman w. Matant, m pa gen pwoblèm kounye a. Pase tout pwoblèm m te ka genyen, ou mande m èske kòmsi m bwè, m di w wi, m bwè nèt. Men w di w pa manje. Non, m di w m pa alèz a manje. M pa di w m pa manje non. Men m pa alèz a manje. Men si e pou bwè a, m bwè. Paske m gen kèk bagay m ap regle, kite m regle yo matant. Kite m regle yo. Ok? Lè fini tou, Tam li menm li renmen manje anpil. Se sa k fè w kòmsi li toujou al lakay ou a. Men mwen menm m te ka ale, men tèlman m pa gen tan. Ou mèt wè m pase nan lakou a konsa epi m vire dèyè kay ou a epi m al regle sa m ap regle yo. Konpè, ban m di w yon koze, konpè. M gon sekrè pou m ba ou, men wè sekrè pa m yo, fòk yo se sekrè tou wi, fò yo pa glise. Ok, konpè, bon, e sa m bezwen, konpè, ou konnen m se nèg ki gen sekrè. Bon, apre, apre, ou konnen m gen lòt zanmi. Non, m konnen. M pa gen lòt zanmi, sèl ou zanmi. Ok. Malfektè fè zanmi al malfektè parèy li. Ban m di w yon koze, ou gen dwa rive nan yon popilasyon, y ap kouri dèyè w a manchèt. Ok, konpè. W ap tande, ouvè zòrèy ou. E sa m te bezwen, konpè. Epi pandan y ap, tout moun ap kouri dèyè w a manchèt, bève, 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 y tèt ou pral koupe, w an danje, pa vre? Ok, konpè. Enben, ok. Epi sa w ap fè, w ap annik bese, pandan w wè moun ap vini a, ou fè yon wonn, ep, atè a. Pandan w fin fè wonn nan, epi dikou la, ou kanpe ladan l, plap. Epi w rale mouchwa ou di, boumba, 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 epi w ap fè yon bagay. Tout moun yo ap pase, yo pa janm wè w, ou disparèt, epi ou la. Ok. Ou tande sa m di w? M te bezwen sekrè sa paske gon pakèt ti tchovi, ti vagabon enfini nan zòn nan k bezwen touye pè demagoji. Ebyen, ban m di w yon koze, yo pa ka jwenn bout ou. Ok. Se sèl Bondye nan syèl la avèk Lisifè sèlman ki te ka pran. Non, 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 yo pa gen dwa sa, yo pa gen dwa sa. Mwen menm konnen w move, ou genlè pi rèd ke Lisifè. M pi rèd, m pi rèd menm ke Lisifè. Ebyen, ban m di w, ban m, sa fè konbyen m ba ou? Sa fè youn. Bon Kelo, depi talè a w ap di ou bwè, ou bwè, ou pa alèz ak manje. Ki jan de bwè? Kisa w bwè konsa? Epi w ap di m ou rale. Kòmsi, bagay m konn tande moun yo ap di bòz la, se li w rale a tou? Haa matant, m ta kale w yon gran respè. Apa w konn kòmsi lè yo rale kisa yo ye? Haa monchè matant, ou wè kòmsi w te ka fè mouvman an. Men, pou bwè a matant, m pa bwè kòmsi gwo gwo bagay ki ka kraze lestomak nèg yo non. M ka fòse fòse bwè 2 boutèy wiski pa jou. Paske gen defwa kòb la nan men m, m lage l nan wiski. Apre sa m bwè vodka, ou konprann bagay sa yo. Apre sa kòmsi nou pa bwè dlo. Nou pa bwè dlo. M bwè Florida, ou konprann sa m di w la? Nou pa bwè dlo matant. Nou pa bwè dlo kòmsi m wè moun pral manje, manje sèl epi pou bwè dlo. Nou pa nan bagay sa. Non, m ba w de, m ba w youn deja. M poko ba w ditou. Non, ou poko ban m ankò. Se yon sèl ou ban mwen a konpè. M pral ba w yon lòt sekrè ankò. Ou ka gon bèf, ou ka gon kochon, ou pran nan lansèt, ou fè lakou yon bèf wi. Kisa konpè? Wi. On kochon? Ou genyen ou fè lakou yon bèf. Men yo pa menm espès konpè. Non, tande. Se menm jan ou wè yo konn fè grèf nan pye mango yo. Lè yo pran yon pye mango miskay, yo fè l donnen franti, yo fè l donnen mango fil. E sou kòman sa m di w la? Ah konpè, mango se mango. Mango se yon choz li ye. Sa fè 3 m ba ou, pa vre? Non, non, non konpè, sa e nan kaka w ap pase m konpè. Bon men konpè, ban m di w yon bagay. Se nan kaka w ap pase m, ou pa ka di pou bèf fè kochon, kochon fè bèf konpè. Sa pa posib konpè. Enben konpè, ou pa kwè nan sa m di w la? Non m pa kwè konpè. Enben sa w vle m fè pou ou? Konpè, w ap ban m lòt 4 sekrè m. Sinon mwen avè w bagay la p ap fin dous menm, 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 menm. Non, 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 konpè, sa pa rive, sa pa rive jiske la. Nou pa bezwen sa rive jiske la, afè kòmsi sa p ap vin dous ni pou mwen ni pou ou. Ou konprann, nou met dlo nan diven nou. Paske ou konnen si nou toke kò nou la, kounye a zòn nan pran dife. Zòn nan ka pran dife, latè ka tranble. Men se sa m di w, m konnen, m kontan dèske ou konprann. Latè ka tranble. Ben, kite sa. Bokelo, bagay Florida sa a ou di m ou eli w bwè a, se yon bagay m tande ki frajil anpil wi. Matant, li pa frajil pou mwen non. Li ka frajil kòmsi pou yon ti bebe osinon pou ou. Men pou mwen li pa frajil paske m gentan abitye avè l. Lè kòmsi m ka gen 2 boutèy Florida, m pa konn kòmsi m ka wè w la, m gentan m wè yon djab ou ye anfas mwen epi m nik kòmsi m p ap touye w nèt non, m kase kou w. Enben oke, ban m ba w yon sekrè. Oke, konpè. Pitit gason mwen, m ap ba w yon sekrè, apre sa m close, m p ap ba w ankò. Non, konpè, se youn ou ban m deja, konpè. Non, se pa pou jodi a non. M ka pa ba ou pou jodi a ankò, men apre demen m ap ba ou. Konpè. Ou vle, si w vle, se si w vle. Si w pa vle tou, m ap annik ba w youn kounye a la. Ban m ba w youn. Konpè, jou ap jou oubyen tout bon, konpè? Konpè, ban m di w yon koze. Wè si w gen yon pye kokoye ou bezwen ranje. Oke, konpè. Mwen annik ale anba pye kokoye a fè yon tou. Nan aswè. Epi, kòmsi nan mouda pye kokoye a menm, wi, ou konprann sa m di w la? Oke, konpè. Yo voye tou a nan aswè. Kòman? Anba kokoye a dirèkteman? Anba mouda kokoye a? Kote w wè lè solèy leve, ou wè lonbray kokoye a. Ou al anba l dirèkteman, ou foure tou a. Oke, konpè. Epi, ou bese, ou fè yon pil twalèt. Ou fè yon pil twalèt, apre sa ou kouvri li avèk degre, m konnen ou konn kisa pou rele. Oke, konpè. Konprann sa m di w la? Oke. Epi apre sa, ou fè wonn kokoye a 3 fwa, ou retire chapo nan tèt ou, nan kò kokoye a, epi kokoye a ranje. Ou wè kèlkeswa moun ki vin monte kokoye sa a, zonbi a tou ret nan kokoye a bro. Epi konpè, m pa t ap pèdi tan m fè tout makak sa yo non, konpè. Se sa k fè m touye anpil moun. Sa vle di pye bwa m se zonbi m met ladan yo veye yo. M konnen, konpè. M gon bitasyon dèyè la. Atansyon tèt mwen konpè a sa nan mwen an. M gon bitasyon dèyè la konpè, se zonbi. Ok, m konprann. Pi ba ankò, bò kamada alsiyis la. M gon bitasyon tè, plen zonbi ap siveye. Hey! Bon, m pèdi pitit la. M pèdi l. Matant, m byen di w. Konsa menm. Se yon misyon m ap jere, matant. Kite m jere sa m ap jere a, epi mwen menm, kòmsi apre sa, n ap fè yon gran fèt tou, matant. M ap gentan di w. N ap fè yon gran fèt. Ou fè yon gran fèt. Ya, n ap fè yon gran fèt. Dayè, lè m fin jere sa, tout bagay ap bon. Wè ti bouk sa? Se ti bouk ki frajil anpil, anpil, anpil. Èske w konnen gen yon pakèt malfektè nan zòn nan? Matant, ban m di w yon bagay tou. Ou wè kelo sa? Se yon kelo ki frajil anpil, anpil, anpil tou. Talè pitit, ban m pale avè w. Ban m pale avè w. Wè zòn sa, malfektè ki gen ladan l, ou pa ka kontwole. Ou wè jan w wè yo a la? Yo pa respekte ni timoun, ni granmoun, m pa bezwen di w pou ti ou menm. Avèk bagay m tande w ap di towo towo la, mon konpè, ou wè ti bagay sa, yo ka ploye w ansanm avè l. Wi, ban m di w yon koze. M byen avè w lontan, pa vre? Wi, konpè. Ou pa janm mande m konbyen zonbi m gen. Non, konpè, m konnen w gen anpil zonbi paske m konnen nèg ki malfèktè anpil ou ye. Ban m di w, aktyèlman la, m depase 17 mil zonbi e fraksyon. Sa vle di, konpè? 17 mil zonbi e fraksyon, m di w. Tout zonbi sa e moun ou manje, konpè? Tout se moun m manje. Konpè! Wi, konpè. An di m la? Wi. Anben, malfektè w depase m, konpè. Non, m pa di e malfektè m depase w non, men ou konnen. Mwen ki te panse m sèl mèt, m sèl wa nan manje moun, epi w gentan rive nan 17 mil e fraksyon. Konpè, ban m di w, granmoun pa vre, konpè. Bon, konpè, ban m di w yon koze. Ou pa konn ale nan fèt, yon fèt y ap rele Sent Andre. Ou pa konn ale. Sent Andre e Sent Filomèn? O, vwala, vwala. Ok, konpè, m konn ale. Vwala. Enben, bon, se chak 30 novanm, 29 30, m toujou anba sa. A matant pawòl, pawòl, pawòl matant. A monchè, kounya ou wè w ap eksite m. Kounya men w antre kòmsi w ap di yo ka kiyès, se pa mwen menm matant. Mwen menm wi. A matant, mwen pako konnen m mesye. Matant ou poko konnen m. Genlè fòk mwen al chache w lakay ou pou vin rete bò kote pa m nan pou m ka jere w byen. Kisa matant? Al chache m? Sa vle di ane a la, w ap anba. M ap anba. Èske w konn manje moun tou nan fèt se sa? Bon, se nan fèt sa pou ale pou manje moun, monchè. Ban m di w, moun yo sòti tribò e babò. Yo vin nan fèt la, genyen k bliye pwòp lakay yo. Ou konprann sa m di w, yo bliye tèt yo. Sa e pi gwo sekrè w te ka ban m la, konpè. Yo bliye tèt yo. Bon, ou wè apre sekrè sa ou fin ban m la? Wi, konpè. Sekrè se yonn. Ou pa bezwen ban m lòt sekrè ankò. Paske depi w ban m sekrè a, se pou m manje moun, konnen m santi m alèz. M alèz! Ou fin pale, ou pa bezwen di anyen ankò. Ou fèt ki konn gen yon milye de moun, monchè. Konpè, rèv mwen, se te manje yon milyon moun. Wè sa m di w la? Ok. Depi w pale de fèt sen, mwen ap gen anpil moun. Anpil moun. M ap jwenn anpil moun pou m manje, konpè. Mèsi anpil, konpè. Mèsi pou sekrè a, konpè. Ou pa bezwen ban m lòt ankò paske m santi m alèz. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, konpè. Enben. Sa m ap fè la, bon, genlè m pral ale wi. Ou pral lakay ou kounya, konpè? Wi, ale, m pa konnen. Matant, monchè, kòm m wè kòmsi ou te kanpe, m panse ou ta pral di m yon bagay ki pi serye, matant. Men kòmsi sa w ap di m yo la, yo akote ansanm avèk sa mwen menm m ap regle yo. Matant, m prale. M pa t ka di m te kontan wè w non, paske nou menm nou pa nan bagay te kontan wè. Antouka, kòm m te kwaze w, ou vin pale m de fòmil bagay sa yo, m pa bezwen tande anyen de yo. M gen bagay mwen pou m al regle matant. Al lakay ou mwen menm m pral jere sa m ap jere tande matant. Konpè, ou konnen ou pa konn bwè bon kleren sa yo, sa fè m ba ou fo wi. Non, pa gen pwoblèm. Antouka, ou te respekte m wi. Ou di ou pa konn bwè bon kleren. M konsa. Non, men e pa konsa de zanmi. Non, konpè, monchè, konpè. Non, konpè, se pa konsa de zanmi. Men ou di m konsa m pa konn bwè bon kleren. Se ke ou te respekte m wi. Konpè, ban m lage yon kou atè paske ou konnen mwen menm. Konpè! M pral ale. M pral ale. Mwen fè m konfyans, fè m konfyans. Ou pè mwen. Pa bwè ladann non, konpè. Non, non. Ou ka mouri wi. M ka mouri. Ou ka mouri wi. Ou sou prè pou mouri. Sou prè pou mouri, frè m. Pran konpè, sou prè pou mouri. Talè, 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 kite m reflechi yon bagay. Kleren sa, m pa bwè l papa. M ale tande, mèt ret ak kleren w la, m ale. Men konpè monchè. Non, m pa bwè l. Wè nou te vin lakay mwen, m pa t ankou konpè. Konpè, mwen di w m pa bwè l. Men konpè! M ret avèk kleren w la. Men konpè! M ret ak kleren w la papa. Konpè m pran m pou egare. Anyen m pa fè sou boutèy la non. Ba l presyon. Ba l presyon. Konpè m gen defo papa. Konpè m plezi m se depi l vin la l anvi bwè kleren, l anvi bwè kleren. Se pou kleren sa. M pa vle bèf la al bwè. Bon, fò m antre. Konsa menm Gelo. Oh! Gade jan m pèdi ti gason an mesye. Ah! Wè, sa m pi bon timoun. M ap kenbe men avèk ta m paske m ap pèdi Gelo. Gade ale li mesye, gade ale ti gason an. Oh mon Dieu. Monchè, bon m ale tande. Li ranje boutèy la. Li ranje l pou l ban mwen pou m bwè. Men li konnen granmoun tou. M fout gen granmoun lakay mwen tou. Bon, m fout pran l paske li di m konsa. O wi, e pou m ba l 5 sekrè, m li l ap ban m youn. M pa gen kaka konsa. Li pa ta vle di je kwaze an je l al nan yon pwograd, nan foul moun. Li konnen l ka disparèt. Epi tou, lè l fè kaka l, yo fout rache l pa kanpa. Pa okipe l. Li konnen m ba l sekrè vre. Sa e pa ti nonm ki te fè derespektan avè m nan. E li menm menm, e li menm menm. Kote m ap kache, m ap kache, li p ap wè m. Konpè m te di m. M pase konsa, l ap vin tonbe, epi tout bon m ap gete. An li gade non, mete griye nan dife. Ok. Alon ti sa, ale pran nan sa nan dife a pran 3 priz. Ok, konpè. Mete li griye ansanm. Mete siwo myèl ladan l. Ok, konpè. Epi ale nan disposwa avèk li ladan. Ok, ok, ok. M ap kite l ale. Apre m pral pran maki a. Ayayay, ayayay, pitit gason, m pran l vre, m pran l de dwa bon bon. Ou p ap janm fè derespektan moun ankò, ou p ap janm fè derespektan moun ankò. Sa la, m pral fè sa konpè m te di m fè a.